Béni soit l'Éternel, mon rocher. Il exerce mes mains pour le combat. Il m'entraîne à la bataille. Il est mon allié, ma forteresse, ma citadelle, celui qui me libère. Sòlda pou Kris, kretyen ayisyen, si n pa pale, wòch yo ap pale pou nou. Avan n rive sitwayen selès, nou se sitwayen tè Dayiti. Avan n monte al jwi wayòm selès la, nou dwe patisipe sou latè nan batay pou n gen lekòl, manje, sekirite, swen sante, lojman elatriye. Pawòl la di, ede tèt ou pou Bondye ka ede w. Sòlda pou Kris, moman an rive pou met pye n atè. Peyi n antòtye, peyi n anchennen, dyab la tann grif li sou peyi n. Se san pèp la k ap koule, se malediksyon ak kidnaping k ap feraye, se laterè ak diktati ki sakre wa. Konsa, tout sòlda pou Kris, dimanch 28 fevriye, apati 10 zè nan maten, tout kretyen alawonnbadè, ak Bib nou nan men nou kòm epe, nou pral mache an foul nan lòd ak disiplin. Nou pral priye, nou pral mete ajenou nan chak kafou pou n rele sèt kout Beniswa Letènèl. Nou pral pouse rèl liberasyon peyi n kont kidnaping ak diktati. Nou pral mache pou respè konstitisyon peyi n e aplikasyon atik 134-2 a. Sòlda pou Kris yo, kretyen nan tout peyi a ap envite tout sektè nan sosyete a vin pote kole. Vin mache dimanch 28 fevriye a, nenpòt kote w ye. Vin priye ak nou. Vin rele ak nou aba manti. Viv laverite. Ayiti se peyi nou tout. Ann mete vwa ak fòs nou ansanm pou n chèche delivrans peyi nou Ayiti. Ann ini fòs nou ansanm pou n montre lemond antye se manti nèt al kole mesye a t ap bay devan Konsèy Sekirite Nasyonzini an. Aba kidnaping, aba diktati, viv laverite, viv Ayiti! Epe n gen san wi. Nou double ankò, nou double ankò. Epe n gen san.